Zanmi kamarad ki Brezil, Ayiti, mwen salye nou tout. E ou menm ki ta vle antre Brezil, e ki ta vle achte yon viza, swa pou fanmi w, pou zanmi w, oubyen yon kouzen w, frè w, kèlkonk, e ki ap chwazi pase pa yon moun pou fè w jwenn, pou fasilite w yon viza. Pou dènye tan sa yo la, kòmansman ane sa e sa ki pi fasil, fasilite yon moun yon viza, e fasilite viza se pa gratis, se achte l trè chè, jiska 1500 dola ameriken, e paske mwen sou lè lye, mwen konnen yo, mwen tande yo, 1500 dola ameriken, men sepandan, pandan n ap achte viza yo, konn ki viza n ap achte, fè diferans antre viza yo. Genyen 2 tip de viza ki plis vann la. E premyèman, m ap fè diferans pou tip viza yo. Gen yon viza ki se viza imanitè. Viza imanitè la, il sifi ke w vin avè l la, yo ap ba ou l avèk yon pwotokòl. E pwotokòl la, l ap gen tout enfòmasyon sou ou nan pwotokòl yo ap ba ou a, epi ajoute, akonpaye de viza a. E viza sa lè w vin avè l, otomatikman w vini, w al li federal, yo ba ou, yo ap ba ou dokiman pou ke ou fonksyone nan peyi a nòmalman. Viza sa yo rele, kòm di w la, se viza imanitè. A w ap ka travay nòmalman sou li, sito ke w vini sou li, nan mwens ke yon mwa oubyen 2 mwa, depandamman de zòn kote w desann nan oubyen de polis federal ki ou prale a. Gen polis federal ki bay randevou rapid, genyen ki pran tan pou yo bay randevou pou ale, pou al depoze. Tout tan ou depoze pi rapid, ou travay pi rapid, e sesi, ou jwenn dokiman pi rapid. Sa se avèk dokiman sa m ap di w la ki se viza imanitè la. Sa se bon kote viza w ap achte yo. Men gen lòt viza ou vann ankò. Lòt viza yo plis vann, m pa konnen si se li ki pi fasil pou yo jwenn pou yo vann ou, se viza yo rele viza touris la. San dout, yo di m viza sa a, li pli chè. Viza touris la. Viza touris la, lè w vin avè l, ou genyen 90 jou pou ta fè nan peyi a. E se yon viza 3 mwa li ye, pou plis tan pou fè nan peyi a, se 3 mwa. E kisa w ka fè avèk viza sa a? Si donk ou vini avèk viza sa, ou genyen yon grenn dokiman ke ou ka fè avè l toujou, ki se pwotokòl. Ou p ap ka travay sou li. Sa pral depann de zòn kote ou desann nan, ki kòman yo pral konsidere ka w la. E gen zòn, an patikilye zòn kote mwen m ap viv, polis federal la mande pou ke ou fè 3 mwa. Avèk 3 mwa, aprè 3 mwa ou sanse vini legal. Aprè ou vini legal nan peyi a, ou oblije ale federal pou mande sa yo rele refij. Lè w mande refij, kounye a w ap, la, apati de la, ou pral antre nan pwosesis pou ke ou fè dokiman. Men san ou pa ko fè 3 mwa, depandamman de zòn ou ye a, ou p ap ka depoze pou fè dokiman, sa, pou fè dokiman, pou regilarize w nan peyi a. E sa yo rele w rezidans lan, w ap difisil pou genyen l. Li pral pran jiska 8, 9, jiska 10 mwa, depandamman de zòn kote w desann nan ankò, jis pou fè dokiman an. Konsa, ou menm ki pral tcheke yon zanmi pou antre isi a kèlkonk, oubyen ki pral achte yon viza pou antre isi a, mwen ap ba w yon oryantasyon. Menm lè l ta pran tan, mande l pito pou l fè tcheke yon viza imanitè pou ou. E menm lè l pran ti tan, pito pran tan epi w pote bon rezilta. E fè l tcheke yon viza imanitè pou ou. Viza imanitè la, e sito ke w vini, avèk ti pwotokòl yo ba ou a, w ap ka kòman travay e y ap siyen kanè w pou ou. Men ou menm ki vini avèk viza touris la, l ap pran ti tan pou w travay. E m se si m konnen, e Ayiti, nou sot Ayiti, pa gen moun ki sot Ayiti, ki soti, ki vin nan touris isi. Se de travay ou vini. Sito ke ou vini, se yon bagay. Menm lè ou ta vin sou biznis, si ou vin sou biznis, premyèman sa w ap bezwen genyen, se dokiman w ap bezwen genyen pou fè papye pou ke ou ka regilarize w pou fè biznis la, si ou ta vin pou fè biznis. Men si ou vin avèk viza touris, avan ou kòmanse biznis ou a, ou pral pran 3 mwa pou ke ou kòmanse fè dokiman avan pou antre, pou kòmanse, pou fè, pou inisye biznis la. Konsa, konsèy mwen pou nou, se fè sa m di nou la, si w vle vin isi pou jwenn dokiman rapid, e pran viza ki se viza imanitè la, e fè moun k ap achte l pou ou, fè moun k ap fè demand acha pou ou a, fè l fè demand viza imanitè. Dakò? M panse ti konsèy sa ap bon, paske enfòmasyon, se enfòmasyon ki soti anndan vann bèf la, se enfòmasyon ke m pran egzakteman anndan polis federal ke m pote pou ou a. Mwen di nou, pa pran viza touris la, mwen sijere nou viza imanitè a. Nou ka pran viza touris la si nou vle vini, nou ka menm, si nou gen kapasite pou nou kanpe tann, rete tann, tout sa, tout mwa, tout kantite jou sa yo la pou ke nou, pou nou regilarize nou, pa gen pwoblèm. Men si nou pa kapab, m prefere nou pran viza imanitè a. M panse ti konsèy sa te bon pou ou. E si li bon pou ou, bon bagay w ap fè. W ap voye bay yon lòt zanmi. Fè l wè l, fè l tande l. Si l gen ide sa a, l a konn ki viza l ap mande. Se pa vre? Wi. Lòt dosye, gen yon dosye ki fè anpil bri dènye tan yo la sou tout rezo sosyal yo, ki fè konprann ke si w isi a la, ou ka mande viza pou yon fanmi w oubyen yon zanmi w yon ki Ayiti pou fè l vin isi a la, kote w ap moute sou sit polis federal la, w ap ranpli de fòmilè ki pral pèmèt ou yo ba w aksè pou w pran randevou otomatikman pou al depoze nan polis, olye de polis federal pou al depoze anbasad Ayiti ki, anbasad Brezil genyen Ayiti an. E pou le moman, mwen pa di l pa verite, men li pa konfime nan zòn kote mwen ye a paske mwen fè demach lan pou moun ki te mande m enfòmasyon ke m pa t genyen l, m al chèche pou yo. Mwen mande enfòmasyon, li pa konfime. Ki sa k fè l pa, ki sa delege a di m? Li di m konsa ke li gen yon diferans antre 2 ministè yo. E tout ministè yo endepandan, genyen ministè afè de leksteryè e ministè de la jistis. Polis federal isi a la, se ministè de la jistis ki regle l, ki regila, ki segonde l. Li sou titèl ministè la jistis li ye. E konsil ki Ayiti a oubyen anbasad Ayiti a, anbasad Brezil genyen ki Ayiti a, se ministè de lafè eksteryè ki sou titèl li li ye. Konsa, pou yon moun mande viza, se nan peyi kote ou ye a, w ap fè tout pwosedi legal ke peyi a mande pou ke ou pran viza pou vini nan peyi a. E lè l vin isi an la, yo menm yo gen dwa pou ke yo regilarize w ou menm, pou yo ba w papye pou fonksyone nan peyi a, suivan lajistis. Men, e pou fè demann lan, pou ranpli dokiman pou fè demann lan, yo pa genyen l e yo pa fè l tou yo menm. E se si gen yon grenn bagay ke ki mesye a te bliye fè oubyen moun ki sikile enfòmasyon an pou la premyè fwa la, li pa kite link lan kote ke menm ou t ap gen yon prèv nan men w, ou ta pral al avèk link lan, ou t ap montre li, jis pou ke yo te ka, pou ka konprann yo avè l. Mwen m chèche l, mwen pa jwenn li. E petèt li gen dwa toujou egziste. M dwa sa m tape a, se pa li ki m te sipoze tape. E m ale anba, m ale nan sant lan, kote ki genyen polis federal, mwen poze kesyon, mwen fè demann lan, e sou pretèks se pou mwen, yo rekize m otomatikman, yo di sa wè misye di w la la. E antre diferans ki gen antre de ministè yo, ministè de afè eksteryè e ministè de la jistis. Konsa, pou le moman, oubyen pou polis federal kote m mande enfòmasyon an, sa pa mache. Petèt si gon polis federal, ou menm ki gen konnen gen yon polis federal ki sa mache, e ekri, di nou ki kote. Di nou ki kote, kite kòmante nan videyo a, kòmante, epi mwen menm m ap konn ki kote, epi kounya mwen menm si gon moun ki mande l, m a oryante l, m a di l men ki kote l a fè demach yo pou ke li reyalize rèv li ki se ranpli fòmilè pou moun nan depi isi an, epi voye fè demann lan pou li, jis pou ke l ka vin jwenn li isi an. Ok, mèsi, e se te yon plezi, dakò?